Alelouya, glwa. Mwen pral mande yon favè pou la premyè fwa ke m ap fè sa, nan fen mesaj mwen an, m ap tèmine l avèk yon lapriyè. 1 Sen Mak chapitre 16, vèsè 5 a 13. Yon moun, alò tout moun dwe jwenn li paske nou pral fè lekti sa a ansanm maten an. Alelouya. Mwen konseye ke nou rete nan konsekrasyon maten an. 1 Samyèl 16, vèsè 5. 1 Samyèl 16, vèsè 5 a 13. Paj 345. N ap derape rapid paske nou gen lòt bagay nou pral fè maten an. Samyèl di, Wi. Twa, kat, tout moun ansanm. Samyèl di, Wi, se pou byen nou. Mwen vin fè yon sèvis ofrann bèt pou Senyè a. Ale mete nou nan kondisyon pou fè sèvis pou Bondye. Apre sa, n a vin avè m nan sèvis la. Li te mande Izayi ansanm ak pitit li yo pou yo te mete yo nan kondisyon pou yo fè sèvis pou Bondye tou. Lèfini, li envite yo nan sèvis ofrann bèt la tou. Lè yo rive, Samyèl wè Eliyab, padon, youn nan pitit gason Izayi yo, li di nan kè l, Nèg sa a ki kanpe devan lotèl la, sèten se li menm Senyè a chwazi. Men, Granmèt la di l, Pa gade sou bèl aparans li, ni sou bèl wotè li, paske mwen mete l sou kote. Mwen pa jije valè yon moun jan lezòm fè l la. Lèzòm gade sou sa ki parèt devan je yo, men, mwen menm, mwen gade sa ki nan kè moun. Apre sa, Izayi fè rele Abinadab, yon lòt nan pitit gason l yo, li mennen l bay Samyèl, men Senyè a di, Sa tou, se pa li Senyè a chwazi. Izayi fè mennen Chama devan Samyèl, men Samyèl di, Sa a tou, se pa li Senyè a chwazi. Konsa konsa, Izayi mennen sèt nan pitit gason l yo bay Samyèl. Epi Samyèl di Izayi konsa, Non, Senyè a pa chwazi yonn ladan yo. Lè sa a, Samyèl di Izayi konsa, Se tout pitit gason ou yo sa? Ou pa gen lòt? Izayi reponn, Wi, mwen gen yon ti dènye, men, l al mennen mouton l yo al manje. Samyèl di li, Voye chèche l, paske nou pap kòmanse sèvis la toutan li pa vini. Se konsa Izayi voye chèche ti nonm lan, tande non an, ti nonm lan. Yo mennen l vini. Se te yon jenn gason ak bèl ti je. Cheve l te yon ti koulè kannèl, li te gen bèl figi. Senyè a di Samyèl, Men li, kanpe non, vide lwil sou tèt li. Samyèl pran ti poban lwil la, li vide l sou tèt David la devan tout frè li yo. La menm, Lespri Senyè a desann sou David. Depi jou sa a, li pa t janm kite l. Apre sa, Samyèl leve, li tounen lavil Rama. Mèsi, ou kapab chita, menm lè nou pral fè yon lòt lekti ankò, se nan Danyèl chapitre 4, de vèsè 24. Ou va akonpanye nou, nou pral de 24 jiska 33, men nou pap rive ladan li. Pou ki rezon nou pral abreje pou n ka ekonomize nan lè a. N ap li vèsè 23 pou ou, ki di. Ok, alò 2 24, padon. Bon, kounye a, men sa rèv la vle di, o wa. Men sa Bondye ki anwo nan syèl la di ki pral rive w. Yo pral voye w byen lwen pou w pa mache sou moun. Ou pral rete ak bèt nan bra pandan setan. Ou pral manje zèb tankou bèf. Ou pral dòmi deyò kon lawouze bat ou. Apre sa, w a rekonèt se Bondye nan syèl la ki kontwole tout chèf sou latè. Se li menm ki bay moun li vle dwa pou yo gouvène. Alò, n ap li vèsè 30. Alò, ban m li nan vèsè 29 la, nou referans avan. 12 mwa apre sa, wa a t ap pwonmennen sou teras palè li lavil Babilòn. Li di konsa, Gade jan lavil Babilòn vin gran non! Se mwen menm ki bati l ak fòs kouraj mwen pou l sèvi m kapital peyi a, pou fè wè jan mwen gen pouvwa, jan mwen grannèg. Wa a pa t ankò fèmen bouch li. Lè yon vwa rete nan syèl la, li di, Wa Nebikadneza, koute sa m ap di w, depi jodi a, yo wete pouvwa nan men w. Ou pa wa ankò. Yo p ap kite w mache sou moun, ou pral rete ak bèt nan bwa, ou pral manje zèb tankou bèf pandan setan, jouk wa rekonèt se mwen, Bondye nan syèl la, ki kontwole tout chèf sou latè, se li menm ki bay moun li vle dwa pou yo gouvène. N ap akonpanye rès la okou de mesaj mwen nan maten sa a. Maten an, tit mesaj mwen pou ou, Dye pa separe glwa li ak pèsonn. Dye pa separe glwa li a pèsonn. E Dye pa tolere pèsonn moun ki pa mache nan chemen avè l. Nou fè de lèkti pou ou, de wa. Dye pran David nan raje, li fè l vin wa. Dye pran Nebikadneza nan palè, li voye l nan raje. Kidonk, de la, m pral di w sa byen, kèlkeswa jan w kòmanse, bat ou fini byen. Pa janm kite kote Dye te pran ou, kote l fin mete w, bliye kote w te sòti. E pa janm kite ou rive nan yon estabilite pou santi w konfòme nan Bondye. Dye pa janm chanje. Li se Bondye yè, ojodwi, etènèlman. Si gen yon bagay Dye pa tolere, se moun k ap vante tèt. Kite m di w sa maten an trè klè, trè rapid, paske m pa gen anpil lè, m ap pral kouri sou li, e sa Dye met anndan kè mwen, m ap bat pou l pase. Ann fè konparezon sa a. Tout peche se peche. Nou dakò avè m? Tout vòlò se vòlò. Yon moun ki vòlò yon machin avèk yon moun ki vòlò glwa Bondye, menm vòlò. Santans yo ka pi mal toujou. A pral rive. Wa Nebikadneza, yon wa ki gen pouvwa, alò li soti yon ti jan nan mòd plòrestan an yo, pou wè Dye pral pale avèk yon wa payen. Men kite m di w yon bagay, Dye se Dye. Li pale ak moun li vle. E sa ki pi bon an, menm bourik li ka fè pale. Kidonk maten an, kenn moun pa vante tèt ou. Kenn moun pa panse ke w siperyè ke yon lòt, pou menm rive jwenn siperyorite ou nan menm nivo ansanm avè Dye. Mwen di w sa byen maten an, si w ta va rive nan yon pozisyon, Bondye kòmanse sèvi ansanm avè w, ou wè moun kòmanse vle leve w anlè, silvouplè, desann atè di moun yo pa Bondye. Si w ta rive nan yon pozisyon, ou wè yo di w konsa, se Emmanuel ki towo, se li menm si l la tout bagay ap rezoud, Emmanuel di moun yo mete w atè paske w pa Bondye. Pa aksepte lwanj nan men pèsòn moun pou pèdi gras ou. Lòt bon bagay lakay li, lè l rive nan yon dimansyon, lè l wè l te atè, l kòmanse leve, li bliye si se kouche li ye. Men lè yo di sa byen, kit ou gen 20 an, kit ou gen 50 an, kit ou gen 200 an, kit pa konnen konbyen ane ou gen nan Bondye, m ap di w yon ti konsèy maten an, rete jan ke Dye te jwenn ou an, avèk menm imilite a. Pami tout pitit yo reprezante devan Samyèl, malerezman, chwa ke mwen menm fè ansanm avè w, li pa anndan fòm Bondye. Pa jije frè Chicken si li chwazi mal, paske frè Chicken chwazi sou sa ke li wè sou zye l. Sa mwen se pou m di w bagay la ki fò maten an. Frè Chicken ap kontante avèk yon bèl mango li wè. E li ka menm goumen ansanm avè w pou mango a. Men si l te gentan wè sa ki anndan mango a, li t ap ba w konsèy pou w pa manje l. E m pral di yon lòt koze la ki fò maten an. Satan p ap pote yon machandiz ba w nan move kondisyon. Satan, li pral mete yon bagay sal pou ou nan yon anvlòp ki bèl. Paske ou pral kouri sou li, sou bèlte li. Men si w te gentan konnen sa ki anndan anvlòp la, ou t ap jete l. Satan pa yon egare. Satan pa yon paresez. Satan pa yon enkredil. Satan pa yon moun sòt. Satan gen entelijans. Men si Satan gen entelijans, lè bay Satan plis entelijans. Paske nou dezobeyi Bondye. Dye voye Samyèl. Rive Samyèl rive, premye bagay ki anndan Samyèl, se kòman ke li pral prezante pou Sayil pa wè l. Kòman Sayil pral resevwa l? Paske nou gen yon bagay nan nou, nan lòm, kan nou gen pouvwa nan men nou, nou konnen nou se Bondye. Kan Dye kòmanse fè nou gras, kan Dye kòmanse jwi yon ti bagay nan nou, ou pè a di kiyès mwen ye pou Bondye panse a mwen konsa? Ki se pa paske w bon, men se paske Dye merite gras nan lavi w. Ebyen si Dye merite gras nan lavi w, se pa grav Bondye pa gate gras li. Men m ap di w sa byen, Samyèl poze Dye kesyon sa a, Kòman m pral fè pou Sayil pa wè m? Dye di, Desann anba a, w a di w vin fè yon sèvis pou Bondye. Remake sa, ou si se yon sèvitè de Dye, pran prekosyon. Sèvitè Bondye gen pouvwa. E m ap bay nou konsèy maten an, a tout moun ki la. Si w pa respekte frè Joassaint, bon m pa di konsa. Si w pa respekte Joassaint, respekte sèvitè Joassaint. Si w pa gen respè pou Joassaint, men Joassaint sèvitè de Dye, ou dwe gen respè pou li. Si sèvitè Joassaint pwononse yon bagay sou lavi w, li ka rive w. Repete pou di sa. Si yon fi, yon gason ki la, banm pran sa, si gason an ou pa respekte madanm ou ki rele Jàn, men sèvant Jàn nan respekte l. Pase m pa wè nou de moun. Emmanuel gen defo. Pou ou menm Emmanuel gen defo. Men ou pa konn sa Dye wè anndan. Pou frè Joassaint li pa bon. Pase nou, la Bib di sa wi, nou gade sa sou zye nou. Men nou pa konn sa ki anndan nou Bondye. Se sa k te rive timoun yo lè yo te prezan al kouri sou Elize. Elize, m te ka pa respekte Elize, men Elize sèvitè Bondye an, li te mande respè. Se sa k fè nou konn wè wi, menm sa te di a te ri, te rive. Piske yo wè Samyèl ap apwoche, yo di, Depi sèvitè Bondye a nan lari, li pa pou granmesi. Li gen yon rezon. E se si l ap fè yon anons. Se sa k fè yo poze l kesyon an, Di m sa w vle fè, pou byen nou oubyen pou mal nou? Li di pou byen. Yo pote l, y ale, yo kontinye, rive lakay Izayi, yo prezante. Pitit sou pitit, sa ki gen bèl fòm, sa ki wo, sa ki kout, sa ki gwo, sa ki mens. Men pwofèt la, wi. Men pwofèt la, nan mòd dlo yo kay kanal. Men pwofèt la ka ban bon, si pwofèt ki se pòt pawòl de Dye ka twonpe, ka fè erè, ka fè yon fot. Kiyès nan nou pa ka fè fot la? Kiyès nan nou pa ka fè erè? Tout, nou tout nou sijè a fè erè. Pwofèt la gade byen, li di wi, la pa gen lòt moun, se li menm. M ap ba w yon envitasyon, silvouplè. Men si tout moun ap konn nou te pou desann, nou rete nan prezans Bondye tande. Si tout moun santi yo pa alèz nan Bondye, nou kontante avèk ti gras Bondye mete nan ou a, tande. Maten m ap poze w kesyon sa e m ap mande w repons lan. Kisa w gen nan men w? Pastè, m pa gen anyen non, sèlman m renmen lapriyè. Kontinye lapriyè w tande. Anndan lapriyè w la dyab delivre w, anndan lapriyè w la dyab tande rèl ou, anndan lapriyè w la l ap fann lanmè wouj pou ou tande. Tout tan nou pase, Samyèl rive nan yon moman li poze yon kesyon. Kòmsi frè a se tout pitit ou gen la? Ah non, m gen yon ti rès, yon ti bò, yon ti sant mouton, yon sant raje, yon moun ki pa sou moun, li pa dwe nan fèt, paske kote li a fèt li se avèk mouton. Se pou l veye pou pa pou mouton pa manje, se pou mouton pa manje, se pou lyon pa manje, pou pa manje, pou lyon pa manje tout ni mouton yo. Plas li pa lakay la, plas li se nan yon. Pandan David te nan raje an, pandan moun pa t wè David, Bondye te gentan wè l. Gen nan nou yo pral rekonèt ou se lè Bondye te gentan fin pase avè w tande. Ban m di w sa byen. Nan sikonstans ke n ap travèse nan mond sa kounyela, si Dye pa t gentan wè nou, li te lokalize nou kote n te ye, Dye t ap, Satan t ap voye yon anvlòp trè bèl, nou t ap sitèlman bèl, l t ap sitèlman bèl devan nou, nou t ap di se Bondye ki fè l, se te nou pete fyèl nou. Men piske Dye te gentan lokalize nou, Satan poko menm fè plan an, Dye gentan di sa p ap pa, sa p ap pase. Labib di, pandan yo voye chèche David, David rive, lè l rive David, Dye di, wi, sa se moun ke mwen, di la, leve kanpe, retire l nan raje a, leve kanpe, mete sòm sou li, leve kanpe, mete prezans mwen nan lavi l. Labib di, Samyèl leve, lè l leve, Samyèl rale konba lwil la, e konba lwil la pa te senpman yon lwil, lwil la se te prezans Bondye, lwil la se te fiti David, lwil la se te pati wayòm David. Labib di, osi ke Samyèl leve, li pran konba li mete sou li. Labib di, prezans Bondye, pouvwa Sentespri a desann sou David pou jiska la dènye jou de la vi. Atèl pwen, se sa k fè nou Dye pa separe glwa li a pèsòn. Atèl pwen, David kouri, li kouri, l al delivre Sayil, paske otomatikman Dye retire mete lespri sou David, lespri ki te sou Sayil la soti, e rapidman, Ba nou sa byen, si lespri ki nan ou a pa travay ansanm avè l, si w pa kite l nan men Bondye, ou wè kantite w genyen, li ka poko menm fin ap debòde. Bondye ka ba w lòt ladan ankò. Sayil rive, li pwostène, e David rive, li voye dlo sòti. Prezans yon sèvitè de Dye se dife. Prezans yon kretyen, yon sèvant de Dye, kote l parèt la, fòs nwa pa ka kanpe. Se sa k fè David te di, Yo sène m tankou myèl, men avèk pouvwa Bondye. Remake sa, David pa di avèk pouvwa m non. Avèk pouvwa, paske mwen avè w nou pa gen pouvwa, se Dye ki pote nou pouvwa. Mwen avè w nou pa ka geri moun, se Dye ki fè nou geri moun. Mwen avè w nou pa gen Lespri Sen, men se Dye ki vide Sentespri l nan lavi nou. Mwen avè w nou pa gen otorite sou anyen, men se Dye ki fè nou gras, ki fè nou pase sou lyon. Ou kapab wè kon mwen avè w nou wè yon lyon, sèl pou l te nou konte sa nou vle fè. Nou vle kouri, men si Bondye nan lavi nou, si Sentespri ap opere nan lavi nou, depi l wè nou l ap obeyi. L ap obeyi, paske lòm, se Bondye ki fè nou moun. Se pa moun ki ka fè tèt li moun. Men si Dye nan lavi nou, menm lè nou te nwè, menm lè nou te nwè, menm lè nou te chabon, nou fre pou Jezikri. David rive avèk pouvwa Bondye, li kòmanse ap mache, li menm rive, li al aksepte yon. e Senyè a pran glwa l nan men w. Si Dye al kondane w, glwa li ka lage w nan founo. David rive, li genyen. Sayil mouri, David pran pouvwa, l ap.